Vwala, nou toujou sou tèren Lakawad, kote n ap swiv kòman match la ap dewoule. Men, gen yon remak ke nou fè la. Nou rankontre yon real thug la, yon bad man ki te toujou ansanm avèk nou depi Pòtoprens, depi nan vil Lèzanglè. Donk, ou kapab mete kamera sou li, mete limyè sou misye. Donk, w ap wè misye parèt diferan de tout moun ki la. Ou ka remake sa. Ou konprann? Di nou non frè m, kijan w rele? Yo, non pa m se Angelo, non atis la se Gino Money. Alèz. Gino Money, depi lontan nou konn sa l ye deja. E nou rekonèt ke w avèk yon gwo bout meday la, jan n ap gade la nou wè. Donk, di nou non, konbyen fwa w pran meday sa menm? Monchè, se yon meday pèp la, pou pèp ayisyen an. Se yon meday pou tout moun ki nan mizè, pou tout moun ki nan grangou, ou konprann sa m vle di w la. M pa mete l pou sèl pou mwen, ou konprann. E menm jan tou, si pa gen kouvèti pou kouvri diri a, manje a pa t ka kwit, èske w konprann? Men si pa gen kouvèti yo, manje a li menm pa t ka fonksyone jan pou l fonksyone a, ou konprann? Ou ka wè kiyè a la bezwen manje, tout popilasyon an bezwen manje, pa gen ensekirite, pa gen ri nan yon peyi, pa gen sekirite, pa gen anyen, ensekirite n ap mache. Epi tou pa gen manje, yo, jis pou vin pran plezi m nan lakay mwen, Lakawad, ou konprann? Alèz. Donk, se Gino Money, jan n ap remake l la. Ou wè meday sa k nan kou l la, daprè sa ke li di nou, li vle di yon bagay. Donk, li di ke meday sa li mete l pou tout moun ki nan grangou, pou tout moun ki nan malsite, pou tout moun k ap mal viv Ayiti. Donk, epi misye mande sekirite pou tout pèp ayisyen an nèt. Ok, Gino, e di nou non, depi kilè ke ou atè a la Lakawad? Monchè, m te gentan desann depi le 20 mèkredi, ou konprann sa m vle di w, m kite tout zanmi, ou konprann, kounye a m vin nan fèt la, ou konprann. E 22 out, ou konprann sa m vle di w, m vin lakay mwen, men chanpyona a, ou konprann, men se yon bèl distraksyon li ye lakay. Imajine w men, gen moun ki pral lòt bò men, dyaspora, gen anpil dyaspora ta renmen antre men lakay nou bèl, ou konprann sa m vle di w. Bèl lanmè, gwo pwason, bèl fanm, bèl blòdè, pa vre? Ebyen nou la n ap frape, ou konprann, m renmen jès la, freo, ou konprann. Yo, kè m kontan anpil, plezi frè pa m. Alèz. Donk sa fè nou plezi paske Gino Money fè nou konnen ke li renmen aktivite k ap fèt la. Donk nou mete limyè sou ou paske ou konnen ou pa diferan de tout moun ki la. Bagay de fè. Oh my God! Yo, men meday la, gade! Gade kamera sou meday la, ou konprann? Bagay serye nèt, bagay serye. Jan n ap gade l la. Donk, Gino Money, si gen yon konsèy ou ta vle voye kòmsi pou lòt moun ki va vin vizite zòn nan la, ki se Lakawad, se ta kisa? Non, pwoblèm ki genyen, gen anpil moun ki ta renmen vini, ou konprann. Jis gen pwoblèm ensekirite, ou konprann, moun yo pè vini, ou konprann. Gen k ap nan fredi a la Kanada, men ta renmen vin pran ti beny lanmè, men pa gen plezi menm, kòman y ap fè antre, ou konprann sa m vle di w. Men se yon. Yo, li lè li tan pou Ayiti delivre, ou konprann? Depi Ayiti delivre, w ap wè tout sa n merite yo ye lakay nou. Sa fè Ameriken bezwen lakay nou, ou konprann sa m vle di w? Yo bezwen pou tout moun ale, nou pa ka kite l pou yo, ou konprann sa m vle di w? Men nou la, n ap pran strès nou, n ap jere sa n ka jere. Ou konprann sa? Bon bagay. Sa fè nou plezi paske w te nan mikwo Zangle Imaj. Alèz Zangle. Zangle, zangle, zangle. Tout moun vle viza, yo ka achte tikè, awè, awè. Yo ka achte tikè, si m nan peyi moun blan, ak talan milyonè. Yeah, bro. Wow, my God. Èske sa se mizik ou? Yeah, sa se mizik pa m. Bon bagay, bon bagay. Èske mizik lan sòti deja? Yeah, tout sòti. On moun ki bezwen gen kontwòl Djilo Money, Djilo Money Haiti sou YouTube, pitit peyi a, l ap jwenn tout bagay yo nèt, ou konprann? Bon bagay. Bon bagay, freo. Pa gen danje, frè m. Sa fè plezi. Anpil respè, freo. Vwala, medam e mesye, se te Djilo Money ki te nan mikwo Zangle Imaj, ki t ap eksplike nou kijan lavi chè a anpeche anpil moun vin nan peyi yo, kijan ensekirite a tou anpeche anpil moun vin nan peyi yo. Epi li mande a Leta ke l kapab pran dispozisyon ki posib pou kapab desann pri manje yo, paske se poutèt sa l mete meday chè sa a nan kou l. Epi li mache avèk tout pay de fè nou kòm goumèt, braslè, pou l kapab prezante sa pou nou se bòs. Donk, kite kamera fon ti tan sou li, pou kapab montre pou nou. Trè byen.